Bon, byenvini sou chanèl mwen an, ki se RCJ Celestin. E non pa mwen menm k ap pale an, se Jean Rodney Celestin. E se toujou yon privilèj, se toujou yon onè pou ke nou kapab antre lakay ou, pou nou pataje, pou nou pale de bagay ki vrèman enpòtan, de bagay k ap ede nou nan lavi imèn nou. Dakò? Bon, avan tou, m ap mande w yon bagay, abòne avèk chanèl la. E pa bliye osi aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn videyo ke nou gen pou nou pataje sou chanèl la. Epi tou pa bliye kite yon like, epi kite yon kòmantè anba videyo yo pou nou. Dakò? Bon, jodi an nou vin pale de yon sijè ke nou te kòmanse depi kèk semèn. Dakò? Sijè sa ki se onètete. Ou menm k ap swiv nou, m panse ke premyè pati sijè sa, ou te ka, sa vle di, gentan swiv li. Waye? Ebyen, jodi an m te ka di, nou vin fè kontinite sijè sa. Oubyen, m te ka di, sa se dezyèm pati nan seri ke nou te kòmanse de onètete a. Dakò? Sa se dezyèm pati a. M te ka di, nou konnen ke onètete a, li pa genyen yon sèl fasèt. Onètete a, li genyen plizyè fasèt. Ok? M te ka di se pa sèlman lè ke yon moun manyen bagay moun, ke moun nan li pa onèt. Se pa sèlman sa. Men li gen moun ki panse sa, li gen moun ki panse ke se lè ke yon moun p ap manyen bagay moun, ou waye. Se lè sa ke moun nan li onèt. Non. Se pa sa. Paske onètete a, nou ka pran l sou plizyè fasèt, ou konprann? Li gen moun ki p ap manyen bagay moun. Li gen moun ki p ap janm fouye men l nan sa ki pa pou li. E poutan moun nan li pa onèt, a vle di avèk 100 pou 100. Oubyen m te ka di moun nan li onèt an pati. Dakò? Men, li pa, m te ka di ke li pa nòmal, tankou pou ke nou onèt an pati, epi nan yon lòt pati, pou ke, a vle di, nou pa onèt. Si ke n ap pratike onètete a, an nou pratike li, sa vle di nan tout entegralite nou. Konprann? An nou pratike l nan tout sans. Waye? Li gen moun ki p ap manyen bagay moun. E poutan moun nan li pa onèt. Paske li gen moun ki pa onèt nan relasyon santimantal yo, oubyen si ke m te kapab di yon lòt bagay ankò, yo pa onèt nan relasyon anmourez yo. Waye? Sa vle di si ke nou kòmanse pratike lonètete, se pou nou pratike l nan tout entegralite l. Se pou nou pratike l, sa vle di, tout fason. Waye? Si w prete, ou pa vle remèt, èske w onèt? Non, ou pa onèt. Men, si ke ou menm avèk madanm ou, oubyen madanm ou avèk mari w, waye, nan relasyon nou, nou youn p ap, a vle di, bay lòt laverite, waye, nou toujou, nou len ap bay lòt manti, oubyen li gen youn k ap fè yon bagay, ou wè sa m di w lan, madanm nan oubyen mari a pa konnen sa ke l ap fè a, waye, oubyen youn ap twonpe lòt, èske ou onèt nan sans sa a? Ou pa yon moun onèt. Ou p ap manyen bagay moun se vre. Ou p ap pran sa ki pa pou ou. Men, ou pa onèt paske ou pa onèt avèk madanm nan. Hein? Madanm nan, ou pa onèt avèk mari a. Menm jan ke m te di nan videyo anteryè la, voye, yon moun onèt p ap fè jan pou l nan yon sitiyasyon pou konsyans li, voye, pou konsyans li, sa vle di ap wonfle l tout tan. Menm jan ke m te ka di, yon moun ki onèt, yon moun k ap pratike, m te ka di, lonètete, p ap janm kite ke li nan yon sitiyasyon pou konsyans li ap bat li tout tan, li p ap janm fè yon seri de bagay tout tan pou ke, sa vle di li santi ke l pa anpè, pou l santi ke konsyans li toujou, sa vle di, ap kale l. Dakò? Yon moun ki onèt p ap janm konsa. Yon moun ki onèt, m te ka di osi, se yon moun ki vrèman pwidan anpil. Se yon moun ki vrèman, vrèman pwidan. Yon moun ki onèt. Se yon moun ke, a vle di, m te ka di konsyans moun sa a, li vrèman reveye anpil. Konsyans moun sa a, li vrèman reveye. Voye? Menm jan ke, a vle di, Bib lan di an, se pou nou pwidan tankou sèpan. Ebyen, yon moun ki onèt, se yon moun ki vrèman pwidan, menm jan avèk yon sèpan. Dakò? Sa vle di, kenenpòt bagay ke moun sa santi ki kapab deranje konsyans li, m ba w garanti, moun nan l ap evite l. Voye? M te ka di yon moun ki onèt tou, se yon moun ki toujou di sa l panse. Yon moun ki toujou, sa vle di ap degaje, hein, sa ke nòmalman li panse e aji an konsekans. Dakò? Yon moun ki onèt, se yon moun ki toujou, sa vle di, ap di kisa ke li panse, de bon ide ke li genyen. Voye? Se yon moun ki p ap kache ide li. Epi, se pa yon moun k ap di w, sa vle di yon bagay, li di w X epi li menm li fè Y. Konprann? Si yon moun ki onèt ba w yon konsèy, pa egzanp, li p ap ba ou yon konsèy epi pou li menm li fè, sa vle di yon lòt bagay. Konprann? Yon moun ki onèt p ap ba ou swa yon bon konsèy epi pou li menm l ap fè, sa vle di lekontrè. Voye? Menm jan ke m di an, li p ap di X epi pou ke li aji an Y. Voye? Paske se yon moun ki onèt nan tout entegralite l ke li ye. M te ka di tou, jan ke m ap pale a tou, m te ka di yon moun ki onèt tou, li pa yon moun ki, m te ka di ki enfayib non. Konprann? Non. Yon moun ki onèt, li pa yon moun ki enfayib, li pa yon moun, sa vle di, ki pafè avèk 100 pou 100. Konprann? Se pa sa ke mwen vle di. Men moun nan, l ap fè tout fason, l ap fè tout jan, konprann? Pou ke li pratike onètete nan nenpòt sitiyasyon, nenpòt sa ki parèt devan li, voye? L ap fè tout mwayen pou ke li rete onèt nan anviwònman ke li ye a, voye? M pa di ke nòmalman li pa ka gen repwòch nan anviwònman ke li ye a. Men, w ap wè yon maksimòm moun ap, vle di vrèman, apresye moun sa. Malgre tou, li gen moun ki kapab rayi moun sa tou, poutèt onètete moun nan, ou konprann? Poutèt jan moun nan li konpòte li, paske moun nan li p ap fè yon seri de bagay louch, ou konprann? Pou ke swa li ganye vi li, ou konprann? Moun nan li p ap, sa vle di, fè yon seri de bagay, swa pou ke li twonpe madanm ni oubyen pou ke li twonpe mari li. Konprann? Nou ka wè moun sa tou dèfwa li genyen dè zennmi tou. Ou konprann? Paske dèfwa ou wè moun k ap fè jan pou yo mache, sa vle di dwat yo. Hein? Paske si Jezi Kris, ou konprann, imajine w, ki t ap fè yon jan pou l te mache, ki t ap mache dwat. Li te gen yon pakèt ènmi. Ou konprann? Se pa nou menm lòm, ou konprann? Ki p ap gen ènmi, ou konprann? Men, menm si ke ou ta wè ke ou gen ènmi pandan setan ke ou onèt la, sa li pa dwe chanje konpòteman ou. Sa pa dwe enfliyanse sou ou. Konprann? Ou dwe toujou rete, sa vle di, onèt. Ou pa dwe, pandan se tan ke ou santi ke a ou gen de moun ki rayi ou. Paske yon moun ki onèt, ou ap toujou jwenn plis moun ki renmen ou ke moun ki rayi ou. Konprann? Ou ap toujou jwenn sa. Konprann? W ap toujou jwenn sa. Tande m? Men, menm si ke ou ta wè yon seri de moun pa vle wè w, se pou w toujou rete avèk onètete w. Se pou w toujou rete avèk entegrite w. Paske si w rete avèk entegrite w, si w rete avèk onètete w, m ba w garanti, li gen de gran bagay ke nòmalman ou ka rive fè. Konprann? De bagay ke ou pa t menm espere. Konprann? De moun ke ou pa t menm espere kapab vin vini kote ou. Ou konprann? Epi ou kapab, sa vle di, rive lwen, byen lwen, byen lwen avèk onètete ke ou genyen an. M te ka di w tou, menm si ke ou ta wè yon seri de moun tou ap fè de bagay, sa vle di, ki pa nòmal, yon seri de moun, sa vle di, ap manyen sa ki pa pou yo, yon seri de moun dezonèt. Konprann? Piga w kite, sa vle di, moun sa yo, yo enfliyanse w. Konprann? Pou fè w, sa vle di, vin tonbe nan menm sitiyasyon avèk yo. Non, pa kite yo enfliyanse w. Ou menm, se pou ou rete inik nan jan pa w la. Konprann? Se pou ou rete inik nan jan pa w la, se pou ou rete avèk tout entegrite w, rete avèk tout onètete w. Dakò? Menm jan ke m te ka di sa, nan, li gen yon pasaj nan Bib la, nan Lik 16, je crois, le vèsè 10, li di moun ki onèt nan ti bagay, l ap onèt nan gwo bagay osi. Vwaye? Si w se yon moun ki onèt nan yon ti bagay piti, konprann? Ebyen konsa tou, w ap onèt nan gwo bagay tou. Konprann? Si lè yon moun ba w yon ti bagay regle pou li, ou regle l kòmsadwa, ou fè l kòmsadwa, ou fè l jan ke moun nan, an akò avèk fason moun nan li te di w fè l lan, ou pa fè anyen, sa vle di ki ò de sa moun nan li te di w la, ou onèt nan ti bagay piti sa, Ou gen pou onèt, m kwè ke w ap onèt tou nan gwo bagay tou. Konprann? Si w onèt nan 1000 dola, pa egzanp, ebyen konsa tou, ou ka onèt nan 1 milyon tou, 200 milyon osi. Konprann? Paske onètete a se yon gwo fwi ke li ye. Konprann mwen? Nou dwe, sa vle di, kite fwi sa a, konprann, anndan nou. Voye? Menm si ke ou ta wè moun pa vle wè w pou onètete w, menm si ou ta wè moun rayi w pou onètete w, rete onèt. Pa kite okenn moun enfliyanse w. Ok guys? M renmen nou anpil. Se ti konsèy sa ke m te pote pou nou. Voye? Alò m ap mande w rete konekte avèk chanèl la. E w ap toujou jwenn, sa vle di, de bagay ki enpòtan pou ou, pou ke nou ka kontinye fè chemen an. Dakò? Paske mwen bezwen w, ou menm k ap gade m nan, ou bezwen m, nou chak, nou len, nou bezwen lòt. Ok? Rete sou chanèl la, ok guys?